Mesdames et messieurs, bonsoir ou bonjour, depandamman de lè ou pral gade e tande videyo sa. Jodi a nou vin ak yon bilten enfòmasyon pou ou ki ase enpòtan, toujou baze sur la mort de Jovenel Moïse ou l'assassinat de Jovenel Moïse. E pa bliye Jovenel Moïse fin asasine dans la nuit pou 7 jiyè 2021 pa des commandos, pa des mercenaires ki fon vini an Ayiti pa des bourgeois, pa des oligarchies politiques, pa des chéris et pa des Libanais. Haïti est un pays noir. Mais c'est un pays qui dirige par les élites économiques. Kiyès ki gen mayòl ekonomik la? Kiyès ki genyen, comment dirais-je, pouvwa fè e defè nan men l? Nou tout konnen kiyès ki kapab fè tout bagay sa yo. Kiyès ki gen aksè pou antre lajan nan peyi a? Nou tout konnen. Tout moun konnen se 3 fanmi ki gen aksè pou antre sik, diri, farin, lwil nan peyi a. Tout moun konn kiyès ki gen aksè pou antre siman, klou, tòl nan peyi a. Tout moun konnen kiyès sa yo ki gen aksè k ap antre machin nan peyi a pou vin vann avèk yon franchiz dwanyè pou 25 an nan peyi Dayiti. Men pa bliye nou gen yon nèg ki sanble avè m, ki sanble avè w, ki te vle ouvri zye nou, ki te vle fè nou wè klè, ki te vle fè nou konprann la conjoncture de notre pays. Il fut assassiné par ce secteur bourgeoisie. E pa bliye zanmi, e pa bliye fanmi, pa bliye moun k ap gade videyo sa a. Nou gen yon sèl èlmi. M ap pale de èlmi fizik, men se pa èlmi espirityèl. Ki se nèg anwo, nèg anba, la classe bourgeoisie. E san pli tade, n ap antre nan nannan sijè a. Ou konnen, Ayiti nan yon tou, nan yon tounaj, pou ka di yon toubouyon, yon welimelo, yon brase, yon wòl moulen k ap vire. Nou rele sa le tourbouillon. Ayiti se la ke l tounen jodi a. Ou konnen tout sa k ap pase e tout detay ke yo di ankèt pa ka fèt, ankèt pa ka bay. Donk, se yon fason y ap bat pou yo ka vini avèk yon lòt evenman, yon lòt bagay pou yo kapab kouvri afè Jovenel sa. Ayiti nan yon kafou la, se swa Ayiti chanje vin yon lòt, yon lòt, yon lòt estrikti politik oubyen yon lòt sosyete. Oubyen Ayiti sispann egziste, mwen di sa ankò. Paske Ayiti aktyèlman la, se yon Ayiti ki ta dwe delivre avèk lasasina de Jovenel Moïse. Jovenel Moïse, li jwe yon kou ki trè fò, men Ayiti pa gen sekirite pou Jovenel Moïse te jwe kou sa. Wi, li pral nan kanpay. Ou ofri l de òf pou finisan, pou founise kanpay li, paske ou wè nan li, l ap eli prezidan. Li pran òf. Ou ba l òf, li fè kanpay. Men kiyès ki ba l pouvwa se popilasyon an. Kounye a l kite òf ou a de kote l dakò. Li fin pran òf ou nan men w e l ede w tou. Men rive yon moman kounye a, li di fò l bay ti pèp la rès la. Li di ti rès la se pou pèp la. Si l ba w 3 ane manda, ou fè sa w vle. Men pandan 2 zan manda l la, si li ti rès la pou pèp la, poukisa nou asasinen l? Poukisa nou tiye l? Poukisa nou mete l nan eta sa a? Èske w konprann sa m di a? Mesye sa yo, yo finanse kanpay prezidansyèl la. Wi lè l fin eli li ba w, li ba w 2, 3 manda, w ap byen viv. Men si li von moman l di l ap koupe bagay sa yo pou l ka met peyi a sou yon lòt devlopman. Li poko koupe anpil non, li koupe 2 ou 3 sèlman. Nou fiziye l, nou kase je l, nou pete, nou pete bwa l. Bon, nou fè m de pale kase je, se pa sa m te vle di. Nou pete je l, nou kase bwa l, nou kase pye l. Piske l manyen kèk bagay. Li manyen kouran. Avèk kèk franchiz li pran. Men sa n fè l. Pandan se tan ke chak mwa nou di n ap touche 20 milya de dola ameriken. Pou kiyès? 20 milyon de dola ameriken pou kiyès? Pou blakawout. Li di l pa nan bagay sa a. Li retire l. E li vin avèk yon kesyon de kouran 24 sou 24. Nèg yo pa dakò sa. Nèg yo asasinen l. Afè kesyon, se sèl nèg sa ki te gen dwa al nan bank pou al prete lajan pou yo kapab fè biznis yo a. Li retire dwa sa nan men nèg sa yo paske nèg yo fè twòp krim nan peyi a. Pou sa yo touye l. Pou sa yo asasinen l. Pou yon nèg aksè pou pran 872 milyon de dola ameriken pwen konbyen pou peye yon gwoup pou asasinen yon prezidan. Poukisa w pa t envesti kòb sa nan peyi Dayiti? Ou te fè yon bagay pito. Ou asasinen prezidan an. Ou tiye l. Ou fin avè l. Men peyi a kounye a l pap dirije. Palè a vid, ou pa ka antre ladan l. E nou tèlman pwisan, n ap bat pou n met yon zanmi nou sou pouvwa a yon fason pou l kapab vin blanchi nou. Ou wè? Nèg sa yo k ap bat pou met lanbè. Nèg sidès ou ye okay? Nèg sidès, byen si. K ap bat pou met lanbè prezidan. Se yon fason pou lanbè kapab ale blanchi tout nèg. Mwen di Ti Claude Joseph, le docteur. Y ap bat pou yo mete w nan yon tou bouyon. Y ap bat pou yo fè pèp la rayi w, pou yo fè pèp la imilye w, menm jan yo ke te fè l pou Jovenel. Yo fè pèp la leve kont Jovenel. Yo peye pèp la, yo met manifestasyon, yo kraze tout enstitisyon nèt. E aprè, pou yo lage Jovenel de bra balanse, pou yo di se Jovenel ki koz ensekirite, fè pèp la leve kont Jovenel, ò poutan mwen ti Jovenel se te pi bon zanmi pèp la. Moun sa ki ap bat pou yo met sou pouvwa. Pèp ayisyen an, nou konn kiyès ki èlmi nou, nou konn kiyès ki renmen nou. E nou konn kiyès tou k ap travay pou nou. Se pou ankèt Jovenel la kontinye. Pa gen blanchi la a. Pa gen vin met nèg pa yo la pou yo vin blanchi dosye a la. Se pou tout nèg anba kòd pou jije kòm sa dwa. E nèg sa yo ki akoz yo tiye pèp la. Se pou pèp la fè yon revolisyon. Pou yo trase yon egzanp pou Ayiti. Yon fwa pou tout. Zanmi m, fanmi m, n ap vin ak lòt videyo pou pou nou enfòme w plis. Dakò? Se toujou frè w, zanmi w, Christophe Jean Paul. Mwen renmen nou anpil. E kenbe fèm, pa moli. Ayiti pa dwe peri. Ayiti se pou nou. Dakò? Yes.